Zanmi m, sispann kouri dèyè zen sou rezo sosyo. Pran ti chèz ou, chita, vin tande pawòl Bondye. Lè nou gade nan Jenèz chapitre 3, nou wè se la ou pral jwenn lobeyisans, ou pral jwenn dezobeyisans lòm nan. Istwa sa rakonte nou kote ke sèpan an kòmanse ap pale avèk Èv. Li di Èv konsa, gade, ou kapab manje fwi sa a, paske se fwi ki pral fè w konnen byen ak mal la. Lè Èv di, gade, gen mèt mwen, mèt mwen di m konsa ke piga m janm manje fwi sa a. Èv gade fwi a, li wè l bon. Li wè l ta bon nan bouch. Men sèpan an di l konsa ke gade, ou ka manje l. Èv di, gade, si m manje l, m ap mouri, se sa. Li di, non, w p ap mouri kras. Ebyen, lè Èv gade, lè Èv wè ke li pran fwi a, li kòmanse manje, li pote bay Adan, Adan kòmanse manje. Antan yo fin manje, zye yo louvri. Se lè sa a, mesyedam yo te konnen ke yo te toutouni. Ebyen, Bondye ap rele lòm kote nou. Ebyen, Adan avèk tout Èv kache. Paske on bay grenn bagay m vin di w aswè a la. Paske yon moun ki nan peche, yon moun ki nan dezobeyisans, pa kapab wè Bondye. Se rezon ki fè ke mesyedam yo t al kache. E kèlkeswa bagay ou wè w ap fè, ou p ap kapab santi prezans Bondye. Paske Bondye pa dakò avèk moun ki fè mechanste. Bondye pa dakò avèk moun ki ap fè salte. Bondye pa dakò avèk moun ki lage tèt yo nan dezobeyisans. Yon grenn bagay pou fè, se pou w dakò pou desann pou mande Bondye padon, epi w a va retounen zanmi Bondye ankò.